Onè respè la sosyete, on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa jodi an. Jodi an n ap fè on ti pale byen vit pa rapò avèk on sitiyasyon ke nou wè ki repete konstamman nan kominote an, nan rezo sosyo a, sitou avèk nou. M pa ka di nou menm sèlman, tout kote, men nou menm li pi mal. Nan jou sa yo la, nan moman sa yo la, nou temwen, nou tande, nou wè tout sa k ap pase sou rezo sosyo yo. Nou tande awogans lan, nou tande medyokrite yo, nou tande odasite, frekansite, entimidasyon, ou menm ka tande yon sòt de enferyorite kay moun yo, ou menm ka tande yon sòt de ensekirite de swa, kòmsi yon mank de konfyans kay moun yo, ou ka wè tout awogans yo, tout bagay negatif yo, moun yo chwazi yo kòm yon chwa pou yo kapitalize, san yo pa rann kont ke, an depi de tout chwa ke nou fè, kèlkeswa chwa nou fè an, nou mèt fè l pou nenpòt rezon an, lwa inivèsèl yo, lwa lanati yo, lwa prensip lavi an pa chanje. Sa vle di ke gon kote k rive, lavi an ap mande nou règleman. Gon kote k ap rive, n ap oblije rann kont, oke? Epi sa n pa konnen nan se ke avèk rezo sosyo yo, sèjousi avèk teknoloji, tout sa nou fè, achiv yo la. Sa vle di ke pandan mwen di nou lwa inivèsèl yo pa chanje, prensip lavi a pa chanje, lwa lanati yo pa chanje, pandan ke chwa ou fè yo, yo ap tounen kont ou, e menm chwa sa ou te fè yo pou te bati oubyen pou rive atenn kote ou vle an, lè w ap tonbe tou, se menm chwa sa yo, se menm desizyon sa yo ki pral kanpe anfas ou. E ou p ap ka kòmsi demanti yo paske yo la. Yo la, an reyalite se ou menm ki mèt yo, se ou menm ki otè lan, se ou menm ki konplis nan tout bagay lan. Sa vle di nou pral rive yon kote nou p ap ka blame moun. Ou konprann mwen? Nou p ap ka akize moun ke pwòp tèt nou. Se poutèt sa chwa nou fè yo, li enpòtan. Li absoliman enpòtan. Pa bliye kounye a nou nan tan Aquarius. Nou nan tan de revelasyon, nou nan tan kote tout bagay ap devwale, tout bagay ap ekspoze. Jan m toujou di a, se kòmsi tan foulay la fini. Pa gen on moun ki p ap ekspoze. Menm lè on moun ap detwi oubyen on moun p ap la ankò, linivè ap ekspoze l avan. Paske tout sa k ap fèt la se ke fò tout bagay devwale. Paske gen de moun, gen de bagay, si yo jis rete konsa, nou pa tande yo, nou p ap janm konnen. Linivè ap devwale tout bagay. Lanati ap ekspoze tout bagay. So, se poutèt sa n ap wè anpil bagay. Sa vle di ke menm nou menm ankò, n ap ekspoze tèt nou, n ap devwale tèt nou, san nou pa rann kont pa rapò avèk chwa nou te fè yo. Antouka, mwen menm, mwen panse gen anpil nan nou ki gen potansyalite pou n ta fè mye ke sa, pou n ta fè yon pi bon chwa, men nou chwazi otreman. Pa bliye, avèk chwa nou fè yo, pi devan, se chwa sa yo ki pral ret tann nou. Oke? Lè sa nou p ap gen pèsonn pou nou blame ke pwòp tèt nou. Paske, jan m di an, nou nan tan de revelasyon, nou nan tan Aquarius, tan de revelasyon, tan jijman, tan vanjans, tan revanj, tan karma, tan kote vwal la pa la ankò, pa gen kesyon de bay manti. Se pou sa kounye a pa gen ankenn sekrè, kèlkeswa sa k te fèt anba tè oubyen kèlkeswa kote l te fèt, kèlkeswa sekrè a, tout bagay ap devwale, oke? So, m ta swete nou panse a sa, paske jan m di an, nou tout Ayisyen alawonnbadè, nou tout gen yon responsablite. E nou tout dwe konnen nou sou jijman kounye a. N ap jije. N ap jije pou sa nou fè, sa nou te dwe fè, sa nou pa t dwe fè. N ap jije menm pou silans nou. Sa vle di ke vle ou pa, ke nou tande, nou pa tande, jan, kèlkeswa jan n vire l lan, lanati an, linivè li menm, chwa gentan fèt deja. Lavi a gentan deside tout bagay deja, oke? M ta swete nou panse a sa. Nan tan, ti tan k rete nou an, li ta pi bon pou nou pran konsyans, li ta pi bon pou nou chanje konpòteman nou, li ta pi bon pou nou fè yon lòt chwa. Paske lè nou fè chwa yo, nou konn egzakteman, nou konsyan de ki chwa ke nou fè, oke? Nou gen dwa kreye tout kalite de rezon pou nou nòmalize l, pou nou aksepte l, nou fè kòmsi nou pa konprann. Men nou konnen, nou konsyan ke chwa nou fè yo pa bon. Antouka, kit nou te konsyan oubyen nou pa konsyan, vle pa vle, n ap fè fas a kama nou kanmenm. Ankò yon lòt fwa, onè respè, se sa w merite.